Sa k ap fèt, sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Mwen espere nou trè byen. Jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Ròl, se mwen ki toujou ap sèvi nou sou chanèl sa. Bon, jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou. Sa vle di videyo sa ou gen dwa tande pale de sa k rele aguinaldo oubyen fondo de ahorro, lajan sa ke yo bay an desanm nan anpil nan konpayi Meksik. Sa vle di ou gen dwa pa konprann. Sa vle di se sa k fè mwen menm, mwen deside vin fè ti videyo sa jis pou m kapab eksplike w ki sa k fondo de ahorro e ki sa k aguinaldo e pa ki mwayen ou kapab genyen l e ki lè ou sipoze genyen l e depi yon moun ap travay isit o Meksik, sa vle di m ap pale nòmalman avèk moun k ap travay avèk kontra, sa vle di avèk moun k ap travay avèk papye. Sa vle di depi yon moun ap travay avèk kontra oubyen nan yon konpayi, nan nenpòt sa ke moun ap travay, moun nan gen yon kontra, sa vle di an desanm, moun sa li menm, de lajan sa yo, se pa fòseman de lajan paske m kapab di nou, fondo de ahorro a, sa vle di pou tout konpayi gen fondo de ahorro, sa pral depan de konpayi an volontèman, si konpayi an vle li gen fondo de ahorro a, li kapab bay li. Fondo de ahorro a se kisa? Fondo de ahorro a se, sa vle di se yon kantite de lajan konpayi an li menm li retire sou si l ap peye w chak semèn oubyen chak semèn oubyen chak kenzèn. Chak moman konpayi an ap peye w lan, konpayi an retire yon pousantaj. Li retire yon pousantaj sou salè ke l ap peye w lan, li gen dwa 4 pousan, li gen dwa 5 pousan oubyen li gen dwa 6 pousan. Sa pral depan de kantite konpayi an retire a, konpayi li menm konpayi a gen obligasyon pou l double kantite sa ke l ap retire sou kont ou an. Paske pa egzanp, m ap di nou yon egzanp, si toutfwa konpayi an li menm l ap retire 200 peso sou ou chak semèn, konpayi a gen obligasyon pou l mete 200 peso ankò chak semèn. Se kòmsi m te kapab di nou, jan ke nou konnen deja nou menm Ayisyen nou konprann deja chak sòl. Se kòmsi se ou te antre nan yon sòl, epi w ap peye chak semèn oubyen chak kenzèn, chak moman ou touche a. Epi, an desanm, ou leve men sòl lan. Sa vle di, se konsa fondo de ahorro a li ye nan anpil konpayi. Sa vle di, gen dwa konpayi ou ye a, li gen yon fondo de ahorro ki se 4 pousan. Si toutfwa l 4 pousan, yo retire yon sèten de 100 peso oubyen 110 peso, konpayi a li menm li gen pou l met menm kantite sa pou ou. An desanm, li gen pou l ba w lajan sa. E lajan sa se yon lajan ki pa gen dwa travèse mwa desanm lan. Sa vle di, pa gen yon jou, li pa gen yon jou fiks ke yo kapab li, sa vle di, pa gen yon lè fiks ke yo mansyone konpayi a sipoze ba ou l, men li pa gen dwa travèse an desanm. Sa vle di jan ke nou konnen an, si toutfwa ou pral pran vakans desanm, avan vakans desanm, konpayi a li menm li sipoze ba w sa k rele fondo de ahorro a. Fondo de ahorro li sipoze double l pou ou. Si toutfwa nan ka pa w la ou gen 5000 peso, konpayi a sipoze ba w 10000 peso. Ok, kounye a mwen vin pale de aguinaldo a. Aguinaldo a, san esepsyon, tout konpayi sipoze bay aguinaldo a an desanm. Sa vle di, jan ke m te di l, fondo de ahorro a, se kòmsi se anpil nan konpayi yo gen dwa genyen l, sa vle di pa yon obligasyon, sa vle di nan règ travay lan, li pa di li obligasyon pou tout konpayi bay sa k rele fondo de ahorro a. Men sa aguinaldo a, konpayi a gen obligasyon li menm pou l ba w aguinaldo depi w ap travay nan yon konpayi. Sa vle di daprè lwa isit, lwa travay isit lan, konpayi an sipoze peye w 15 jou pou pi piti nan salè travay ou lè ke ou gen plis ke 1 an ap travay nan konpayi sa. Sa vle di, m panse m ap repran pou nou ankò, si toutfwa w ap travay nan yon konpayi, sa vle di ou gen 1 an nan konpayi an, an desanm ou gen 1 an, oubyen an desanm ou gen 1 an edmi, oubyen 1 an 2 mwa, depi ou gen plis ke 1 an nan konpayi sa, konpayi sa li menm li gen obligasyon, m di obligasyon pou pi piti li sipoze peye w 2 semèn travay ou ki se 15 jou. L ap peye w 2 semèn travay ou, l ap peye w salè nòmal la, salè baz lan. Sa vle di, si toutfwa konpayi an li menm se yon konpayi ki gen sa k rele bonis pwodiksyon, sa yo pa enkli nan aguinaldo an, paske m ap pale de salè baz lan. Salè baz lan se sa yo peye w pou semèn nan nòmalman san yo pa enkli okenn lòt prestasyon ke yo ba ou. Ok? Men si toutfwa, diran ane sa ke ou travay nan konpayi an, ou gen yon seri de falta, sa vle di sa yo rele falta, si toutfwa ke moun nan pa vin travay, sa vle di ke ou te gen yon seri de falta ki pa t jistifye, ke ou pa t vin travay, sa vle di nan 15 jou sa ke konpayi a gen obligasyon pou l ba ou, li gen obligasyon tou pou l retire kantite de falta sa yo ke ou te gen nan konpayi sa. Men si toutfwa, ou te gen tout 1 an sa ke ou pa t janm falta nan konpayi sa, ou te toujou vin travay tout jou yo, depi se jou gen travay ou konn toujou vin travay, konpayi a gen pou pi piti fòk li peye w 15 jou nan salè travay ou. Sipoze peye w 15 jou, men sa vle di sa pral depan de konpayi an, kòman konpayi an ye, li kapab peye w 15, 20, oubyen kantite de jou l vle a. E konpayi an li menm li pa gen dwa pase dat sa ki se 20 desanm pou l pa ba w sa k rele aguinaldo an. Paske aguinaldo a daprè lwa travay la, konpayi a sipoze ba ou avan 20 desanm. Si toutfwa ou gentan gen 1 an nan konpayi an, konpayi a sipoze peye w 2 semèn travay ou ki se 15 jou. Jan ke nou konnen deja isit o Meksik, majorite travay yo peye chak semèn. Sa vle di kèlkeswa ou te konn ap touche pa semèn, ou te konn ap touche pa mwa, ou konn ap touche pa kenzèn, konpayi a sipoze peye w 15 jou de salè travay ou an. 15 jou. Sa vle di si toutfwa moun sa yo pa gen 1 an, èske ou pa gen aksè avèk sa k rele aguinaldo a? Wi, kèlkeswa moun nan te gen 1 mwa, ou te gen 2 mwa, kèlkeswa tan ou te gen nan konpayi an, ou gen aksè avèk sa k rele aguinaldo a. Gen yon gran diferans ant yon moun ki gen 1 an nan konpayi sa avèk yon moun ki gen yon mwens ke 1 an. Sa vle di yon moun nan gen dwa gen 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa. Kantite tan moun nan gen, depi moun nan pa rive 1 an, konpayi a pa gen obligasyon pou l peye l 15 jou. Sa vle di, jan ke m te pale 15 jou an, 15 jou an se pou moun ki gen 1 an nan travay la. Men si toutfwa moun sa li menm li gen mwens ke 1 an nan travay la, sa vle di ou pral peye l pousantaj li. Paske konpayi a gen yon pousantaj ke li pral retire, sa vle di pa egzanp, m ap bay yon egzanp, si toutfwa moun antre an mwa mas, si moun antre an mwa mas, sa vle di nou deja konnen janvye, fevriye, epi nan ka, sa va depann nan kantite, nan espas l antre nan mas lan, y ap retire tout pati sa yo, e yo pral peye moun nan, sa vle di pousantaj ki vin pou li an. Sa vle di, m panse nan lòt videyo m ap gen chans pou m montre nou kòman yon moun kapab fè kalkil sa k rele aguinaldo a, pou l ka konnen si toutfwa moun nan gen 1 mwa, 2 mwa, konbyen kòb k ap vin pou li sou aguinaldo an. Sa vle di, pou evite videyo a twò long, se sa k fè m p ap gentan fè kalkil la nan videyo sa. Men m espere m pral fè yon lòt videyo pou nou, pou m kapab montre nou kòman nou kapab kalkile sa k rele aguinaldo a. Men fondo de ahorro a, nòmalman, se pa yon bagay ki mande anpil kalkil, jan ke m te gentan mansyone l nan pati devan an. Se pa yon bagay ki vrèman konplike, sa vle di ke nou konnen nan, si toutfwa konpayi an, ou menm ou gentan gen 2000 pesos nan men konpayi an, konpayi a gen obligasyon pou l mete 2000 pesos sou li. Ou gen 3000, konpayi a gen obligasyon pou l mete 3000 sou li, paske konpayi a sipoze double sa k rele fondo de ahorro a, e li sipoze bay li an desanm. Dakò? Bon, jan ke nou konnen deja, se te zanmi w Erol ki t ap sèvi w sou chanèl sa. Bon, mwen menm m ale, randevou a se pou yon lòt videyo.